Sa w gen la? Sa k ap pase w la? Poukisa tout bagay sa yo, Jay-A? Ou pa gen anyen pou di m! Ou pa gen anyen pou di m! Kounye a, sa w al twonpe m nan? Hein? Avèk sa menm? Plase tèt ou non, Jay-A. Kounye a pou lè m pa konprann ou. M ap bay tiwo tou wi. Oh, w ap fè m ri. Ou wè si m pa t renmen w la, m t ap fout ou 3 bal nan bounda w. M t ap fout. Se sa m vle? Sa vle di m mèt tire w tou? M mèt tire w tou? Ebyen vire w deja fè m fache. Vire pou m tire w. Oh, Jay-A! Ou konn yon bagay? Pwochèn fwa, si w kite m menm jwenn ou ap pale ak yon fanm sou katye a, m ap plen mouda w ak bal. M pa ta di w se yon ti jèn jan, sa vle di m pa ase pou ou. Sa m ap fè pou ou yo, yo pa ase. Sa vle di w fò w jwenn yon lòt nèg ki pou ap plimen w lè m pa la, pa vre? E pa vre? Epi, e pa se dan w ap griyen ban mwen, e dan m ap griyen avè w la? E sou blag m ap fè la? Baz, zam mwen pa konn rele pou, zam mwen pa konn bagay pou bon tan. Epi m poko ap ale non bòs. M ap fè ti kanpe la, m poko ap ale. Non, m poko ap ale. M poko ap ale non. E m kòm, ou kòmanse fè m pa ka wè w wi menn. Ban m valiz lan, ban mwen. Kòmanse fè m pa ka wè w menn. Kounye a la, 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 la. Ey, pa manyen m non, pa manyen m non. Kòman, kòman pa fache a? Bouch ou ak bouch nèg ap bo kounye a la bay. Se pa bo nou t ap bo, Jay-A. Sa nou t ap fè? Jazzy t ap pale avè m. Li t ap, li t ap, Jazzy t ap pale avè w? M a gentan di sa li t ap di m nan. Ou di m kounye a? Non, non, non. Di m kounye a wi. M ap gentan di w. Fè m fache vre wi nèg. Pa bezwen fache. Epi si m si. Ok. Sa m genyen? Li byen kontan, gade. Epi cheri pa fè m bagay sa ankò, ou konnen m jalou, m pa nan, m pa nan bagay sa non. De kesyon ti nèg, ey, de ke ban m pale ak ou. De kesyon ti nèg ap vin bay manyon la epi lè m pase pou y ap di men fanm mwen, bay nèg nèg manyen, m pa nan kaka konsa. Ou konnen m sansib pou fanm an. M konnen sa depi lontan. Ou konnen sa depi lontan? Epi ou toujou ap fè, ok, m ap, ok. Gade. Ya fè m fache men, anbrase m non. Ah, Jay-A, ou konnen. Ok, ok. Se la non. La non. N ap koupe la. Gad kote madanm nan manke tiye m la menm. Shit. Ay. Ou pa m pran bal. Ah, m la, m gen chans vre. Si w wè m pa pran bal la, jezi renmen. Mezanmi, mesye, gade kòman m ka manje fèy yo chat. Gad kòman manke tiye m la. Shit. Mezanmi, danje. Byen lwen mwen te pèdi, Jezi t al chèche. Bonswa medam. Konnen. Sa rive depi w ap pase nan pran yon pakèt moun. Genlè se vre. Lapè Bondye, lapè Bondye avèk nou. Amèn. Mwen vrèman kontan jodi a m rankontre de bèl medam sou wout la. Mwen kwè ke li enpòtan jodi a pou nou kapab asèpte Jezi nan lavi nou. M pa konnen si nou fè lapè a deja avèk Kris. Men se sa cheri, se kòmsi m gade w se mete yo mete y la menm. Depi wè moun ap pase epi kanpe. Otrefwa ou sonje lè w te rele m nan t pral kote w anba a? Men se sa bare m la, menm bat li ta bat mwen pou l ban m levanjil. Sa w fè l? Sa m te fè? M fè mesye a wont m ale men kounya jodi a genlè li bliye si se mwen li te wè. Li ka bliye wi. Li ka bliye. Lè w tande y ap mache konsa ak solèy cho sa, dèfwa ou grangou tou. Bon, sa m te gen pou m te fè pou mesye sa se nan fout fòde pou m ap fè yon enskri si se grangou li grangou pou yo bay di l. Li t ap bon pou li anpil, jan m wè la. Paske mesye sa bay moun twòp pwoblèm la. Hey! Kounya men kanpe nou, lapè Bondye avè nou medam. Kote peyi sa prale? Kote ki wè medam nan? Nou fin pale? Nou poko fin pale non, kote w wè medam nan? Men se de fi ke m wè. Ou pa kapab fè ti machwè w laj pou di se de fi w wè. Gade, jan w gade la, kounya, yon pastè li ye la. An, se pa de fi nou ye? De fi w wè nou ye? Kote w bay sa? Kote w bagay sa rantre la? Mesye pa gen bon sans non. Sa fou wi, gwo solèy cho sa. Ebyen, Bondye voye m di nou. Li voye m di nou li pa lwen pou li retounen. Prepare nou. Depi nou piti n ap tande mo sa wi. Jezi ap vini, Jezi ap vini. Pa ou li t ap pase? Si Bondye te gon mesaj li t ap pase pa moun. Ah, sa vle di nou Men se pa pase nou pa sot nan betiz non, mesye. Sa vle di nou pa, nou gade moun sou aparans. Kote bagay sa? Mesye sa toujou ap fè moun pèdi tan nan zòt, nou pa konprann nèg sa. Se fè. Sèl sa m ap di nou, sèl sa m ap di nou, veye pou nou pa twò ta. Desann nan, mesye. Oh, Chak jou levanjil la k rive jis la. Nan kanton an. Jezi ap vini, Jezi ap vini, e vou la. Ebyen mwen menm se pawòl Granmèt la m ap mache bèy, m ap mache bèy li. Sa ki vle, M poko konprann. Ta sanble se kèk moun ki te mouri tou yo anvwaye nan zòn nan. Ou pa sispèk sa? Kiyès moun? Ou pa janm konprann sa k ap pase la. Tann mwen, nou pa byen nan tèt paske nou di m se pa defi ke nou ye. M plis kwè ke nou menm ki ka pa byen nan tèt. Paske pawòl sa yo ke n ap repete a, genlè se dyab la, se dyab la wi, k ap toumante nou. Ou plis sanble ak dyab la, ou pa sanble ak yon dyab. Kòm m wè se nan betiz n ap pase m, m ap priye pou nou. Ou mèt priye pou nou, pou nou pi damou. Bondye gen yon plan pou nou. Woy! Bondye gen plan pou chak moun. Epi se sa menm wi, w ap jwenn pa w la tou. Depi nou te gentan fèt, nou gentan gen plan. Gen lè pou sa. W ap jwenn sa. Men veye pou li pa twò ta. Lapè avè w. Bondye beni w. Ale, alelouya. Amen. Alelouya. Ok. M kwè yo p ap sove. Sèl sa m konnen, m ap mache dèyè pawòl Bondye. Bonswa sè. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen gras a Dye, ou menm? Anfòm wi, mwen menm. Se yon frè levanjil k ap mache preche pawòl Granmèt la. Èske w ka di m kòman w rele? Mwen rele Staël. Staël se frè Jezi. Sa vle di m pa konn si w fè lapè avèk Kris deja? Non, mwen poko non. E sa k fè w pa fè sa? M pa twò bagay. M pa twò gen tan bagay sa yo. Oh! Ou pa gen tan pou Bondye wi. Yon ti pe, men se pa tout tan. Non, fò w fè efò pou kreye tan pou Bondye. Ok. M ap gade m wè si m ka fè sa. Non, pa di w ap gade. Èske w pa ta vle fè sa jodi a pou w ta pran Kris la nan lavi w? Wi, men se pa jodi a, m pa t ap ka pran. M pa konn si nou gen yon kote nou reyini, èske m ap ka pase? Wi, ou kapab vizite nou si l posib dimanch si Dye vle nan legliz Dedye ki anba a. Ou pa konn legliz sa? Wi, sa k anba a la, m konn pase devan an la souvan wi lè m pran yon ti bagay sa yo. Mezanmi, depi maten m deyò m ap chache Jay-A. Pa gen moun ki ka ban m yon esplikasyon kote li rete. Si li kite zòn nan, pa gen moun ki ka di m anyen. Jan m ak Jay-A t ap byen viv o pase. Men kounye a m gen lajan. Li ka bezwen lajan, men kounye a m gen lajan pou m ede l, m pa janm ka jwenn Jay-A. Men mwen moun la, ban m fè yon dènye chans pou m mande l pou mwen. Bonswa jenòm. Bonswa madam, kòman m ka ede w? Eskize m wi lefètke m deranje w, yon ti enfòmasyon m ap mande w. W alèz wi demwazèl, ou ka di m sa w vle. M alarechèch yon kouzin mwen ki rele Jay-A. Laverite, nou te konn viv isit la lontan men m te vin ekate zòn nan. Kounye a m te fè yon ti pati, kounye a la m vini. Kounye a men tout, depi lè m tounen an, m ap mande pou li, m ap chache l, kote li te rete li pa rete la ankò. Èske w rekonèt li pou mwen silvouplè? Jay-A, Jay-A. Ou ka fè m wè foto l? M pa rekonèt li non. Ou pa rekonèt li? Non. M pa kwaze ak moun sa souvan mwen menm. Chak moun m mande nan zòn nan yo pa rekonèt li, yo pa rekonèt li. Poukisa n ap sere l, m pa konn kisa l fè ki mal, ke nou pa vle ban m okenn enfòmasyon de li menm. Bon, e pa sere non. Si m te jis rankontre avè l, m t ap di w sa. Ok, mèsi wi. Byen dakò. Bon bagay pa ale. Non, mwen pa rete la non. Se yon zanmi m te vin tcheke la. M wè solèy la cho, m vin poze m la m pran ti van. Plizyè fwa m fè wout sa, m rankontre ansanm ak anpil moun, men yo pa janm ka kanpe ban m yon esplikasyon sou Jay-A. Bon, kòm m te pa di w sou, nou pa te fè prezantasyon, mwen se Annie. Ok madam, mèsi cheri. Ok. Bon, m pral lese kat mwen. Tout fwa w ta wè, ou ta pran nouvèl kouzin mwen an, w a fè m konnen. Ok, mèsi. Ok, sa p ap deranje w si m ta ba w lajan taksi? Non, li p ap deranje. Jis ou pa bezwen pran sa kòm se peye m peye w pou enfòmasyon sa, pou sajès ou non. Jis yon konsa. Pa gen pwoblèm. Mèsi madam. De rien chérie. Mèsi. Jan m gen pwoblèm lajan la menm. Jan fanm sa prale la gen lajan. M ap fè yon jan m bon sou li kanmenm. Kanmenm! Shit! Ah! Bèl bèy. Kyèt mesye! Yon senp ti pawòl. Moun nan gentan ba w 3000 goud. Kyèt! Ou prèske rive mande fanm nan renmen ou l ap dakò. Piga li pa se sou blòf mwen ye non. Bon, m ap pran chans lan kanmenm. Fò m fè l. Ban m vire, ban m vire. Shit! Kouzin nan papa. Bon, m pral fè yon gade m wè si m jwenn Yana wi, ou fè yon rele fanm lan pou mwen. Alo, bonswa. Kòman w ye la bèl? Se Son. Èske sa pa yon pwoblèm pou m ti rive kote w la? Paske m bezwen w ijan. Enben ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou konn kay la, m ap vin kote w. Enben ok, dakò. M ap vin rive sou ou. Ya, frè pa m. Koze frè. Epoutan menn ak manzè m tap pale la menn, m jis di l m gen randevou avè l m rive lakay li la menn. Yo, ou konnen nèg gen kèk bagay fò nou pa di nèg. Paske m gen m fon ti soti la menn. M prale Sendomeng. M pa konn sa w panse. Sa w di la menn? Sendomeng menn? Pa met espwa sou bagay peyi konsa monchè. On kote menn m ap mouri vire tounen menn. Ou di pral mete. Vire tounen ap koupe tèt moun la menn. Monchè ban m di w menn. Bon ou pa menm gen menm yon bout paspò menn, alevwa se viza menn. Kote ou pral pase? Anba fil fè? Monchè konsèy m ap ba w, mwen ki te ou m rete Ayiti m pull up mwen Ayiti pito tande. Pase m pa ba w konsèy pou al lòt bò a so ou ka mouri. Se vre m ka konn rete Ayiti a. Kite Ayiti menm, se bon bèy ki nan tèt anm menm menm menm. Ale Ayiti pa gen travay. Lè m isi a m pa alèz menm. Si m bezwen yon ti kòb sa pa mande mande Ayiti. Yo p ap fè parèy yo. Fò m ale fè yon ti travay. Kote travay la ye a m la, m ka fè bwason m. Ou konprann? Monchè, nou pa fin pale non. Men afè Sendomeng lan rete lide sa nan tèt ou. Ban m rive kote moun nan, n ap fin pale. Ebyen ok frè. Ya. Kòman w ye menm cheri? Mwen anfòm. Mwen menm sèl k ap viv nan kay la la. Ah wi, mwen menm sèl. Oh, kòman sa ou pa gen mari? Non. Oh waw, sa vrèman di wi, mwen menm tankou ou pral viv ou menm sèl. Èske yon bagay mal rive w cheri? Anyen mal pap rive m. Yon bagay tou m gen pou m mande w cheri a. M pa konn si sa pap deranje w, sèlman lefètke m wè w gen anpil lajan m pa konn si w ka di m nan ki mwayen ke w fè ke w gen tout mwayen sa yo a. Lefètke ou te di m ke manman w mouri, papa w mouri, e ke m wè w ap viv nan yon bèl kay, Kòm ou kwè w di w pa gen mari, ki aktivite ke w ap mennen pou ki fè w arive gen bèl mezon sa a w ap viv? Bon, m ta renmen esplike w frè m, men gen kèk bagay de mwen ou poko ka konprann. Kisa konsa cheri? Anyen, pa gen anyen ki grav, men lè jou a vini pou konnen, w ap konnen. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Bon, pou n ta la pi alèz ke pi mal ke jan nou ye a, m ta renmen w ban m tout verite, mete m alèz. M pa ta renmen vin mete w alèz, men pi devan tounen sa m pawòl yo m pral di w la yo choke w. Lefètke yo ka choke m se vre, men si w mete m alèz l ap pi bon pou mwen menm, paske m ap gentan konn a ki jan de moun ke m annafè. Ok, bon, pandan kote m t ap viv nan katye ansanm avè yon kouzin mwen, ou te deja konnen manman m mouri, papa m mouri, laverite yo pa t kite anyen pou mwen. La m te deside kite katye kote m ap viv la, m t ale yon lòt kote, m ta rive rankontre ansanm avè yon moun. Poukisa w vin fè m sote la? Wouyy, kay isi a se pa pou mwen ankò. Men se pa konsa pou parèt, pou respekte m. Anben pou m te parèt, kay isi a se pa pou mwen ankò. অনেক দিন তাজা।